Bonswa, bonswa tout zanmi Univers Info TV. La nou an dirèk nan Tomasen kote nou rankontre avèk plizyè moun ki ap manifeste, ki pran lari a, k ap di pitit Eric Jean Baptiste nan kidnaping kote ke yo bloke Tomasen. Nou Tomasen anfas komisarya Tomasen an, Tomasen ke yo di yo soti depi Kafou. Yo soti depi Kafou. Depi Kafou nou soti. Sa k te gen la? Depi anba, lè n rive nan ponp lan, nou jwenn yo, polis yo ap kouri dèyè yo, yo di nou sène, lè n sène, yo fè pa larame, jiskaske yo moute nou vin pran yo an la. Kounye a yo kenbe yo pa vle ba nou. Dakò, enfòmasyon an klè, se pèp, se pèp, pèp Fontamara ki di, daprè yo menm, pitit Eric Jean Baptiste ta nan kidnaping, epi yo t ap swiv machin nan ki t ap eseye kidnape yon dam. Non. E nou pral di talè kòman sa ye, nou pral fè w viv. Bon, pou byen di w. Eric Jean Baptiste deja sou lè lye, k ap eksplike se te pitit li vrèman ki te nan machin nan, men pa t gen okenn kidnaping. Malgre lapolis te eseye kenbe yo, men pa t gen anyen ki te arive fèt, yo te eseye sove. Malgre. An yo te arive tire sou yo. Nou p ap negosye. Aba kidnaping! Aba kidnaping! Aba kidnaping! Aba kidnaping! Aba kidnaping! Aba kidnaping! Nou p ap negosye! Aba kidnaping! Aba kidnaping! Ou prè pou pale kounye a? Aba kidnaping! Depi Kafou, depi Kafou, depi Kafou. Wè vini, wè, wè se pou ye, wè se pou ye. Imajine w, oh, yo tire dèyè nou, Kafou, Kafou soti, wi, Kafou soti. Misye ap kouri, misye rive nan wout, li tounen li kase tèt li pase pa Sewòk. Lè l fin pase pa Sewòk, li desann Rivyè Frèd, lè nou desann Rivyè Frèd, nou pa jwenn li. Kounye a li swiv ravin nan moute nèt. Kounye a lè l swiv ravin nan moute, nou rele bare l. Misye tire, misye tire dèyè nou, li frape chofè moto yo. E kiyès ki t ap eseye monte sou. Se pikòp sa menm, machin sa pa t la, pikòp la. Pikòp la, misye pa t nan machin la. Malgre lapolis te eseye sou li, nou ka eseye wè, sa se tout bal yo. Malgre lapolis t ap eseye. Daprè sa moun ki soti Fontamara yo ap eksplike, nou ka swiv ansanm avè m. Nimewo pikòp la se BB tirè 06 082. Vwala. Daprè sa moun ki soti Kafou ansanm avèk ki t ap swiv bakòp la, plizyè chofè moto di se yon kidnapin ke bakòp sa t ap eseye fè. Nou remake prezans Eric Jean Baptiste ki vle ke daprè sa nou konnen ke se pitit li ki sou li, ke se pitit li ki sou li e ke se pa kidnapin ki t ap fèt. N ap envite w swiv, kontinye pataje live la, n ap envite w swiv kòman sa ye. Se pa yo k al pou kò yo non. Mesye dam, konprann. Men nou Bon moun nan manje. Popilasyon, moun ki soti, chofè moto ki soti Fontamara k t ap swiv machin nan di toutotan yo pa boule figi kidnapè sa yo, y ap mete dife e Pèleren ap e Tomasen ap bloke. Pitit li men, pitit li, pitit li. Sou Univers Info TV. Vòlè yo ye! Eksplike nou pakou la de. Anba pon sou ray la, anfas bò lamarin nan. Yo pran moun nan, yo kouri. Kounye a la men machin nan la, lapolis tire nan mouda, w ap konstate la, w ap wè tout tout bal la nan mouda machin nan la. Lè yo file nan mouda l, li moute pa Valmont. Li kite Valmont, li refize Valmont, wout Makako a, li plonje Senwòk. Nou plonje dèyè, lè li rive jwenn yon ti piti, li di piti la moute m kote m desann nan galèt la. Li desann nan galèt la, kounye a yo vin sène l la, Eric Jean Baptiste ki t al tann li anba la. Vòlè yo ye. Men nou remake prezans Eric Jean Baptiste, sa prezans li vle di? Pitit li, pitit vòlè a, pitit vòlè a li ye. Pitit vòlè a. Kidonk se pitit misye ki t ap tante fè kidnaping. Wi, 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 wi. Men sa k fè kidnaping sa pa t rive fèt akoz nou menm, chofè moto yo? Akoz nou menm, yo gentan pran moun nan, men dam nan anndan. Men dam nan anndan. Dam nan anndan. Wi. Se pran, se Reginald k ap fè pwofite. Wi, se Reginald k ap pale la. Se gran tèt yo k ap fè pwofite sou nou. Se pran, epi ba nou. Ti malere pa ka konprann. Chofè moto. Kidonk se nou menm ki mennen lit la jiska la. Kòman fè machin nan se direksyon sa ke l pran? Si nou. nou soti Kafou Bizoton, nou soti Kafou, kòman fè se Pèleren ke machin nan ateri? Li pa vin Petyonvil, Petyonvil pa pran l. Depi li vin Petyonvil, y ap voye l al vin Tomasen, nan kach-kach, lè l al ap sipeye lajan. Pou l ka pran eta la li rete. Pwoblèm li vin nan kach-kach, li vin lakay li, fò sa fini. Kidnapin ap fèt tout kote. Pitit ou pa ka al lekòl, tout bagay. Ou pa ka al lekòl, ou pa ka al travay. Tout sa genyen. Se pran, se pran kounye a la. Retire, retire vòlè. Si te pitit Soyez, si te pitit Soyez, nou t ap gentan tire l. Jodi a men dèske pitit Nèg yo bay li, si se vòlè sa yo nan peyi a. Si e mwen mouri deja, lè konsa gade. Wè si e mwen, wè si e mwen lè konsa, popilasyon koupe tèt mwen deja, m pa gen kòb pou m bay. Men sa nou bezwen, sa nou bezwen. Piske yo te mete nou komisarya, nou vle pou yo ba nou. Ba nou gade, ba nou machin nan, ba nou machin nan. Eric Jean Baptiste, nou te avèk Eric, nou avèk Eric Jean Baptiste. Jodi, jounen jodi a, pou nou se pitit nan bagay sa. Sa fè wont nan peyi a. Ap pale chofè moto yo mal. Ap nou vle, nou ap an kontak avèk Eric Jean Baptiste, men li un peu stressé, l ap fimen, li di nou pran yon ti tan, men an atandan n ap fè w viv kòman sa ye nan Tomasen. Kote popilasyon an di, y ap mete, revolisyon ap kòmanse depi jodi a, yo p ap tann 7 fevriye, paske se pitit yon boujwa ki antre nan zak kidnapin, se pa pitit malere, e se malere ke yo vle kidnape. Gen nan yo ki ta vle fè kwè, jodi a pwouve aklè ke kesyon kidnapin nan, daprè sa yo di, se nan gouvènman an li soti, paske se pitit moun ki ka manje deja ki ap fè kidnapin. Eric Jean Baptiste ap ede vòlò, ap ede kidnapin, ap ede la, li di e pa kidnapin, men nou pran yo depi Fontamara, nou rive la, la boule avè yo. Eric Jean Baptiste di e pa vòlò, e pa kidnape yo ye, se machin k ap pase bagay n ap akize. Men nou menm depi Fontamara n ap goumen dèyè kidnapin yo. Yo tire, yo tire, yo tire yon polisye, nou tire nan mouda machin yo a. Men machin nan la. Depi bò la marin y ap vide bal sou moun. Silteplè pataje live la pou mwen, nou tout ki deja an live, ki deja ap swiv, pataje live la kote ke popilasyon an, pakèt chofè moto mete tèt ansanm avèk kèk moun. Sa k gen la? Mete tèt ansanm avèk kèk moun, yo di ke se pitit Eric Jean Baptiste ki nan yon bakòp ki ta tante fè yon kidnapin sou yon dam. Chofè moto, chak fwa yo la pou boule bouda nou la, chofè moto. Paske daprè sa moun yo di, machin nan gen zam ladan l, fòk machin nan fouye. Fè yo desann avèk pitit li a, fò moun yo kidnape a fò yo bay li. Fò yo bay moun yo kidnape a nan machin nan. Toujou daprè sa popilasyon an ki la, ki reyini fè konnen, paske nou di, yo di moun yo kidnape a nan machin nan. Fòk yo fouye machin nan. Byen ke lapolis ap mande pou moun yo evakye, y ap eseye mete dife, yo pa dakò. Sitiyasyon sa ap dewoule nan komisarya Thomasin 32 aktyèlman. Sa yo fè pou la, pou chofè moto sèlman yo fè. Chofè moto kenbe. Chofè machin sa yo. Chofè moto pran kidnapin nan, chofè moto kenbe. Chofè moto kenbe. Moto sèlman. Nou toujou nan komisarya Thomasin 32 la pou nou fè Chofè moto gen machin pou l pote yo. Gen machin pou l pa filme sa, nou pa ka ouvè pòt la bay fouye. Machin nan fouye. Gen moun toujou, gen moun toujou. Ok, ok. Fè entènasyonal avèk ti gason nan. Kot moun yo kidnape a? Kote li? Gen moun toujou. Gen moun toujou. E chofè a, kot chofè a? Kot chofè a souple la? Gen moun toujou. Kot moun nan? De moun sèlman, de moun sèlman. Ey, pou sa poko bay wè, tout bon nan yo poko wè. De moun sèlman. Tout bon nan yo y ap bay wè machin nan. Gen moun toujou, gen moun toujou. De pitit yo pran. E tounen l pran sèlman. Kounye a l di konsa wi, se 3 polisye kagoule ki fè kidnapin nan, yo di se pitit li. Kote, ok, si l di se 3 Kot polisye yo? Wi, ou pran pitit ou desann avè l, kòman moun yo kidnape l nan machin nan? Machin nan pa janm ouvè. Fò machin nan fouye la, fò l ouvè. Fò l ouvè. Machin blende. Epi pè tele la goumen pou l prezidan. Fò l ouvè. Se 2 machin, se 2 machin oubyen se 3? Wi, se polisye Kafou ki tire, polisye Kafou. Wi, men sèl li menm, sèl li menm, sèl li menm. Epi l ap bese prezidan peyi sa. Daprè sa, chofè moto yo ki fè tout pakou yo pou yo swiv bakòp la ki t ap fè kidnapin nan. Chofè moto yo di tout tan yo di se yo menm k ap fè kidnapin, se yo menm ti malere k ap kidnape malerèz, malere, malerèz parèy yo, men fwa sa yo pwouve aklè ke se pa chofè moto k ap fè l, se pitit gran nèg la ki nan sosyete ayisyèn nan k ap fè kidnapin. Èske se Fleury ki kidnape moun nan oubyen se yo kidnape Fleury? Bon, daprè enfòmasyon mwen, daprè enfòmasyon mwen, Èske se Fleury? Yo kidnape oubyen? Non, yo di se popilasyon di se Fleury ki kidnape. Se youn nan rezon chofè moto yo fè machin nan, lapolis tire sou li. Se sa yo di. Ayiti fini. Nèt. Ayiti fini. Se sa k fè chofè moto akonpanye la, yo vini, yo di, yo toujou di se chofè moto k ap fè zak yo. E poutan, w ap tande, yo toujou di se chofè moto, se sa k fè yo akonpanye machin nan. Y ale nan komisarya de Mwen menm, nyès mwen te genyen an, mwen te panse se pitit mwen yo kidnape. Ayiti fini. Se sa k fè. Gade kidnapin nan pou yo ba nou la sa. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen kòlè m pa gade sa yo ba nou la. Vwala, tout moun ki sanse la, ki te akonpanye bakòp sa, ki t ap swiv bakòp la, dizon, tout di se kidnapè a yo bezwen, se moun ki ap fè kidnapin nan ke yo bezwen pou sa fini, pou yon egzanp trase ann Ayiti avan 7 fevriye. N ap raple w tou ke tout moun ki akonpanye, ki pran lari a, ki soti depi Kafou, se chofè moto ki akonpanye avèk kèk moun yo mete dèyè yo pou yo di non, fòk kidnapin nan fini. Se konsa sitiyasyon an ye, se konsa sitiyasyon an ye. Pa enspektè ale, pa enspektè ale. Aswè a la nou pap dòmi pou yo ba nou. Vive Info TV. Èske nou wè telefòn nan tèt anba silvouplè? Èske nou wè live la tèt anba? Paske mwen pa vrèman ap gade, se kounye an mwen wè moun di kenbe telefòn nan byen. Nou konnen si n ap mache pou nou fè w viv, pou nou tande son chak grenn moun ki ap temwanye sa ki te pase a, paske nou pa t sou lè lye. Se, n ap raple w se Kafou ke yo soti. Vwala gen yon bakòp ki ap ateri pou vin netwaye lari a, ta sanble se lari a l vin netwaye.